Èske se jounalis ou ye? Non, ton frekan m ye. Epi w ap filme? Sorry, man. W ap voye sou Facebook, retire l. All right. Oh, kòman nou ye mezanmi? Gaz m te pote yon ba yon moun la wi. Sonje lè nou rantre nan gwoup chat Tonton Frekan an sou WhatsApp la, m ap ba nou tout gaz ok. Nou konnen peyi a toujou nan yon kris gaz. So nou pa bezwen fè tèt nou sezi. M gen gaz la pou nou, rantre nan gwoup la, di Tonton mwen bezwen gaz. Klike link lan ki anlè a oubyen anba videyo a pou nou kapab rantre, oubyen tcheke gwoup WhatsApp la 646 30 40 20 02 pou nou rantre. Ok. Kòman nou tout ye? Bòn semèn tout moun, bòn semèn. On moun silvouplè eksplike m kisa fi sa ap di la? Tu es chômeuse chronique. On te donne l'argent automatiquement, tu t'en payes mèche humaine. 300 000 francs. Est-ce que tu peux imaginer le degré? Nou konnen fransè an pa tèlman trè joli pase sa, so silvouplè kèltikite pale sa. Commerce. C'est toi qui es tout le temps derrière les hommes, en train de quémander de l'argent pour aller payer mèche humaine, pour aller payer pommade. Je vous ai dit, toujours dit, Lolo Beauté ne vend pas ses pommades aux pauvres, tranquillement, tranquille. Parce qu'une femme qui ne travaille pas. Sèl sa m tande se pomad avèk lajan. On lòt bagay m pa konprann tou mezanmi kisa sa ye la? Humm on moun eksplike m sa sa ye menm. Kote sa soti? Gade kòman fi kò a fi la kraze, boundey defòme mezanmi. Medam Ayiti yo veye nou wi, m pa vle pou nou vin konsa non mezanmi medam Ayiti yo silvouplè veye nou paske sa pa on bon ide ok. Sa pa on bon bagay nap gade la, m pale nou. Alright. Kounye a la, pèp ayisyen, sa k ap fèt la ak nou? Humm. M pa konprann nou menm non. M pa konprann nou menm. Nou gon gwo diskisyon lan gwoup chat Tonton Frekan k ap pase sou afè de pèp ayisyen, kòman nou pa moun. Kòman nou kapab fè wè on moun ap brile konsa, epi tan pou nou ede moun nan, se telefòn nou nou pran pou nou fimen, pou nou fimen bagay la mezanmi. Bondye pap mande tout bagay sa yo, se gon gwo diskisyon k ap fèt sou gwoup la. So kounye a la m bezwen konnen kisa nou panse de sa mesye a di. Fò w imajine w kote ke yon tèl bagay rive konsa, hein, yon bagay gravman rive konsa, ou te ka ladan l, m te ka ladan l, li te ka ladan l, yo te ka ladan l, nou te ka ladan l. Imajine w byen, epi olye pou yo mete men nan men pou yo sove fi an, nèg lan gentan mouri deja li menm paske sa boule kankannen, men olye pou yo mete men nan men pou sove fi an, ou wè sa yo fè? Yo rale telefòn yo y ap filme, epi tifi an ap di kè l prèske rete, sove l silvouplè, al avè l lopital. Hein, kibò sa prale? Nou pa t ko prè pou bagay sa yo. Nou pa t ko prè pou telefòn. Ok mezanmi an nou pale sou sa sou group chat Tonton Frekan an, klike link lan ki anlè a oubyen ki anba videyo a pou nou kapab rantre oubyen voye mesaj nan 6 46 30 40 20 02 pou nou rantre nan group la. Bagay yo serye, peyi a ap chanje, gen moun ki di konsa gen nan peyi a ki pa sipoze avanse pou gen entènèt, se sa k fè n ap fè tout bagay tout bagay grimas sa yo. Mwen m bezwen konnen sa nou panse mezanmi sou kay Tonton Frekan. Ok pataje video sa fè comment sou video sa till next time Tonton Frekan love you.